Byenveni sou Sak Talk Show, nan kisa ke nou pran, nan kisa ke nou tonbe, nan kisa ke nou pran, nan kisa ke nou tonbe. Pa bliye, nou se Sak Talk Show, anndan la, nou pale anpil koze, nou pral fè yon gran pakou otou de sa k ap sikile oubyen sa k ap pase anndan kominote ayisyen an, bò kote medya e bò kote atis e bò kote fanm k ap kite nèg dè kote, ebyen gwo deklarasyon, deklarasyon, ebyen lè nou tande ki fè nou sezi e atis tou k ap ripòte paj blogè, atis k ap ripòte paj influencer, ebyen la nou pral pale e pa bliye nou pral pale tou de mizik Bedjine nan ki se Foli Renmen ebyen ki ap fè wout li pandan ebyen deba yo toujou ap fèt atravè de plizyè blogè e lòt nèg ki nan medya sou entènèt lan e nou pa kwè ke kisa Bedjine ansanm avèk Kadilak pral fè ebyen pou nèg yo k nan mikwo an ebyen pou yo jwenn oubyen pou yo ta pale de yo byen se pa desann pou yo t ap desann yo tande byen kisa ebyen Bedjine Kadilak ta pral fè jodi a la ebyen pou nèg ki nan miko ebyen pa ta pran l ebyen kòm baton chwal yo ebyen pou yo kale nenpòt lè ke yo vle. Èske w prè pou n al fè padkas sa? E n ap di mèsi a tout zanmi ki toujou branche sou padkas Sak Talk Show yo e ou menm ki toujou la ansanm avèk Mighty Promo e Mèt Akonpa, nou reyèlman salye w e n ap salye tout Kadiskwad yo, tout fanatik Bedjine Kadilak yo. E n ap salye tout tout melomàn ebyen ki renmen mizik ebyen n ap salye w. Èske w prè pou n al fè padkas sa a? Pa bliye nou gen yon kominote. Si w di ou renmen Sak Talk Show ebyen ou wè nou mete l sou ekran an, w ap senpleman ale nan deskripsyon an ebyen w ap klike oubyen antre nan paj YouTube lan ebyen w ap klike sou link k ap make WhatsApp lan, l ap voye w anndan WhatsApp lan ebyen al join kominote a. Nou ta renmen at least jodi an la pou nou ta wè nou genyen nenpòt 20 nouvo member anndan kominote a. Kisa ke nou pral fè anndan kominote a, se ann di pataje dè enfòmasyon ebyen ki kapab itil ou. Lè nou di w dè enfòmasyon kapab itil ou, nou konnen teknoloji an l ap avanse nan lòt nivo, ebyen sa ki ka ede w jodi an la, lè w vin tande l nan bouch yon moun ki ap ba w manti ansanm avè l, pou w ka di l konsa ke bon, Nana, se manti ke w ap ban mwen, paske m gen bon enfòmasyon an. Sa fè nou di w, an nou join kominote an. Si w renmen Sak Talk Show, ou renmen Mighty Promo, ebyen an nou join li la. Si w gen yon biznis tou, ou ta renmen pou patwone, ebyen podcast nou yo, rele nou. Tande byen, nou pap kraze w, rele nou, e nou, m kwè ke n ap fè biznis ou an popilè. Paske nou konnen, ebyen kisa k pwomosyon, ebyen kisa, ebyen ou bezwen pou nou ede w pou biznis ou an, pou l avanse. Si w ta renmen sipòte podcast sa, ebyen nan jan ke ou santi w ka sipòte tou, ebyen sa t ap reyèlman enpòtan. Al antre anndan kominote a kounye a la, al fè ke m wè ou ansanm avèk Sak Talk Show, ebyen o nivo de kòmantè w yo, ebyen ann al wè anndan kominote an, ebyen èske w la ansanm avè nou vre, èske w ap mache ansanm avè nou vre, èske w renmen travay lan. W ap senpleman klike sou link nan deskripsyon videyo sa, ebyen w ap jwenn link WhatsApp lan, oubyen w ap klike sou pwofal YouTube lan, ebyen w ap jwenn link lan. Pa bliye, chanèl sa li frèch, nou pral gen yon member page sou nenpòt jan w ka sipòte Sak Talk Show. Li mèt se ta yon peni, nenpòt jan w ka sipòte l, ebyen li t ap reyèlman bon paske nou bezwen achte dè aparèy pou nou ka soti pi byen, pou nou ka sonnen pi byen. Aktyèlman la ke m ap pale ansanm avè w la, ebyen nou gen pwoblèm nan sistèm ke n konn rekòde an. Sa vle di nou pase yon lòt fason pou nou fè l. Si w ta wè gen kèk ti glitch, ebyen se pa fòt nou. Èske w prè pou n al fè podcast lan? Anpil koze anndan HMI. Anpil koze. Ebyen premye koze ke n ap pale ansanm avè w, ebyen se toujou sou medya sosyal yo, lè w vire tout kote sou TikTok lòt kote, ebyen gen anpil nèg k ap fè rale otou de rale ke y ap fè yo. Ebyen yo lè y ap abòde Bedjine Kadilak paske konvèsasyon nenpòt nèg ki nan mikwo la jodi an la, ebyen konvèsasyon an se rale Bedjine Kadilak. Rale Bedjine Kadilak san yo pa gen oken klou de Bedjine Kadilak. Tande byen, yo pa gen oken klou de Bedjine Kadilak. Yo pa gen oken enfòmasyon otou de pwojè ke Bedjine Kadilak ap sòti, albòm misye akonpli an, e lòt ankò, yo pa gen oken klou, men senpleman, ebyen se rale Bedjine Kadilak sou plato, ebyen pou diskite, ebyen sa ke yo ap diskite yo, yo san fon, yo san fon. Ann ale la, nou pral antre anndan podcast la pou nou di w HMI, ebyen jodi an la, e atravè medya ayisyen an, anpil pale la ap fèt, ebyen Guy Wewe, ebyen ta pran mikwo pou ta fè konnen ke gen yon atak oubyen kèk yon moun ta voye yon screenshot pou li sou Facebook, ebyen pou ta menase l, ebyen daprè Guy Wewe, ebyen se ta yon moun, se ta yon fanm, ebyen ki ta peye, ebyen pou ta ann di etèn lavi l pou li pa ta la nan medya ankò. Poukisa menm? Poukisa? Poukisa? Kisa nou ta di misye fè pou on moun jodi a la? E n ap sonje, gen anpil mechanste ki fèt deja nan mikwo, nan o nivo de nèg medya ayisyen yo, tankou si nou toujou, nou sonje Jimmy Danger, ebyen, te gen anpil pale anpil ki t ap fèt sou medya sosyal lan la, paske tout nèg ki nan mikwo yo, tout nèg sa yo pa t vle wè Jimmy Danger. Guy Wewe toujou parèt sou map lan, lè l pa parèt sou map lan, se des atis, men se menm nèg ki nan medya ansanm avèk Guy Wewe yo, ki toujou rale l, ebyen, sou tab lan. Si yo pa rale l o nivo de Kit Kat, o nivo de Sak Cho ke l retounen ansanm avè l e lòt ankò, ebyen, menm nèg ki nan mikwo yo, ebyen, toujou ap rale, ebyen, Guy Wewe sou tab lan, ebyen, lè y ap rale Guy Wewe sou tab lan, tande byen, nèg yo fè l an blag, gen de fwa, ebyen, lè w ap tande l, ou di konsa ke poukisa se chak tan ke w ap tande yon nèg ki nan mikwo, ebyen, depi si l moute nan mikwo a, l pa ta lonmen non Guy Wewe, ebyen, li santi li gen pwoblèm. Se pa pran, ebyen, Sak Talk Show li menm, nou ap pran pou Guy Wewe. Se pa pran, paske gen de fwa, Guy Wewe fè anpil dekalaj, men menm kote an la, ebyen, o nivo de menm nèg ki nan medya ansanm avè l yo la, ebyen, ou jwenn nèg yo, instead ke pou yo ta mete tèt yo ansanm, an nou di w sa, anndan Sak Talk Show, yè swa, nou te patisipe nan on live ansanm avèk Nixon e sou TikTok, ebyen, nou te pale anndan live lan, e nou te mande l pou l ta mande nèg ki nan medya sa yo la, nèg ki nan mikwo online yo, ki sou platfòm yo, pou yo ta fè yon òganizasyon, paske gen twòp vakam otou de yo. Len pa vle wè lòt, poukisa? Pou senpleman pase flayè oubyen pou mèt djaz. Tande wi, len pa vle wè lòt nan mikwo ki sou platfòm yo la, ebyen tout sa k rele ki an nou di pi gwo platfòm yo, ebyen se yo menm, len pa vle wè lòt, poukisa? Yo pa vle wè lòt pou mèt djaz, ebyen nou menm, ebyen nou te jwenn ansanm avèk Nixon sou TikTok, nou di l konsa ke pou l ta pase mesaj lan bay konfrè l yo, paske nou wè jodi an la, gen twòp goumen atravè de konfrè nèg sa yo ki sou platfòm yo. Nou pa ka di konfrè Sak Talk Show, paske nou menm nou pa medya, nou se yon podcast channel. Pou dabò, nou la pou nou tande de gagòt ke y ap fè, pou nou pote l ba ou yon lòt fason. Si yo vle pran nan sa ke nou di yo, yo pran l. Men si yo pa vle pran tou, y ap toujou rete alere. Tande byen, jodi a la, ebyen, yon moun pral fè Guy Wewe menas. Èske moun sa se Etazini li ye? Ki kote ke li ye? Kisa menas sa, ebyen, li ka reprezante? Konbyen moun ki involve nan menas lan? Ebyen, tout sa yo, ebyen, yo pral sou plato a, tout sa yo, ebyen, si Guy Wewe al chèche wout lajistis, ebyen, gen anpil koze. E anpil nèg tou k konn ap pale koze kremòl de Guy Wewe la, si li ta di konsa ke l ap tou nan menm pase ke l ap pase otou de moun sa ki menase l lan, pou l ta tou pase pran moun sa yo k ap fè de deklarasyon tèt anba yo, ebyen, li gen tout aksè, ebyen, li kapab toujou fè sa. Si n ta jwenn yon avoka ke n ta rele la pou n ta poze l kesyon otou de Guy Wewe e tout moun ki konn ap pale koze kremòl sou li yo la, ebyen, o nivo de fè l an blag, fè l nenpòt jan, ebyen, si misye ta di konsa ke l ap tou pase pran nèg sa yo, ebyen, tout nèg sa yo te ka nan mache. Ki kote sous lan sòti, kiyès li ye, ki moun ki vle, ebyen, pou ta etèn souf, ebyen, Guy Wewe a. Ou konn sa k bèl nan Guy Wewe? Se lè m ap tande l, lè l di konsa ke li pral nan radyo a. Li pral nan radyo a. Ou pa nan radyo, vye frè. Ou pa nan radyo. Nèg lakay ou ye vre, fò nou ba w ti frap sa. Bon, m ba ou l. Ou pa nan radyo. Nou pa gen radyo. Lè nou sou Facebook lan, ansanm avèk YouTube, pa rele tèt nou radyo. Paske nou pa gen, nou pa nan radyo vre. Nou just sou yon platfòm. Èske y ap jwenn nou sou platfòm sa 24 sou 24? Lè sa yo t ap rele w enpav. Yo t ap di w pa gen kote, pa gen anyen pou fè. Yo t ap rele w enpav. Men an nou sispann itilize tèm nan nan kote ke tèm nan, ebyen, li pa ye. An nou sispann itilize l. nan kote ke l pa ye. Guy Wewe an pa radyo paske li pa gen yon ond, ebyen li pa gen yon konem, an nou di l konsa, li pa gen yon konem, li pa radyo. Ann pa mete pèp la nan erè. Ebyen, la, jodi a la, ebyen, li mande si gen pastè priye pou Guy Wewe, si gen dam misyonè priye pou li, si gen ougan, ebyen, ta limen balèn pou li, paske, ebyen, moun sa k ap atake l lan, pou l ta jwenn jistis li ansanm avè l. Jistis lapolis ap enpòtan, jistis, ebyen, leta ap enpòtan, ebyen, pou moun sa. Ebyen, daprè Guy Wewe, ebyen, moun nan, tout nimewo l, tout enfòmasyon l, li ta menm fè konnen ke se pirate ke yo pirate, ebyen, telefòn li, daprè Guy Wewe. Men si se pirate ke yo pirate, ebyen, si Guy Wewe al chèche, ebyen, solisyon lajistis, y ap konnen èske se pirate oubyen non, èske se moun sa, ebyen, ki ranvwaye, ranvwaye, ranvwaye tout mesaj sa yo. Soti nan Guy Wewe pou nou tonbe nan yon fanatik Bedjine Kadilak, ebyen, ki se Samara, ebyen, ki ta fè gwo soti la, ki ta lonje dwèt, ebyen, sou atis Zile an. Lè nou pale de atis Zile, n ap pale de Anie Alerte ki ta fè yo desann paj li, ebyen, sou Facebook. Èske se vre? Malgre ke nou konnen Ayisyen mechan anpil, sonje byen, ebyen, Mighty Promo, se Lex ki pral fè, ebyen, sispann de, ebyen, chanèl Mighty Promo an, pa gen anyen ke Ayisyen pa ka fè. Ou sonje anpil mechan ki gen nan kominote an, ou gen Lex ansanm avèk Pipo Saint-Louis nan bò, ou gen Carel nan lòt bò, petèt gen anpil lòt ankò, ebyen, k ap mache desann paj yon seri de ti jèn, yon seri de blogè, sa k ap fè koupe lage, ebyen tout sa. Carel li menm l ap desann ou menm pou foto, l ap desann ou, l ap desann ou. E mechan nèg sa yo ye, mechan, mechan, mechan yo ye nan kominote. Sa fè lè w wè yo tonbe nan yon bagay, ou pa ka di podyab, gen defwa se kama, ebyen k ap kouri nan, eskize nou si nou di sa, nan bò bouda yo. E kama k ap kouri, l ap kouri, l ap kouri, l ap kouri, ebyen lè w fè twòp, ebyen ou pral jwenn yon kote ke w kanpe. E wi, se pa premye fwa, ebyen o nivo de chanèl, ebyen ayisyen ke ayisyen menm ap ripòte yo, depi li pa nan favè moun nan, pandan li menm l ap fè anpil gagòt sou entènèt lan, ou pa kenbe tèt ou pwòp, ebyen ou pa kenbe tèt ou clean, w ap fè gagòt, lòt moun ap pale de gagòt ke w ap pale yo, ou dwe rete pou pran frap de gagòt ke w ap pale yo, paske si w pa t ap fè gagòt, ou t ap fè, ebyen sa ki byen, ebyen pèsòn moun pa t ap janm, ebyen ka pale koze kremòl de ou, se paske ou nan fè anpil, anpil, anpil gagòt. Daprè yon blogè, ebyen sou TikTok lan, ebyen li ta fè konnen byen se Anie Alerte menm ki te trennen, nou pa konnen si se vre, èske l gen bon klou an, misye ta fè konnen ke li pale ansanm avèk fanmi Kadilak, ebyen ki ta, se Anie Alerte ki ta trennen kò l, ebyen al jwenn ti nèg la nan ti chanm, ebyen fè l lage on likid. Se konsa te ka lage l. Nou pa ka verifye nou menm anndan Sak Talk Show pou nou ba w, ebyen, ni klou otou de sa, men se sa k ap sikile otou de anpil nèg k ap fè koupe lage yo, blogè yo, ebyen, ki sou entènèt lan. E wi, se sa. Se sa, li kouri l al ka ti nèg lan, al ba l jeton dlo. Li di, e, kenbe l la, kenbe l la, pa lache l, kenbe l la, peze, kenbe l la, kenbe l. Li kenbe misye, misye ap bat pou l kouri, li kenbe misye paske li bezwen dlo a, li bezwen dlo a, li konn sa l pral fè a dlo a, li konn sa l pral fè a dlo a, li konn sa li pral fè a dlo a. Ebyen, Samara, ebyen la, pèdi anpil kòb anndan TikTok lan la. Li mèt se te yon dola anndan Facebook, li mèt se yon dola ke l pèdi, li pèdi anpil kòb. Sa fè n ap mande tout Kadiskwad yo, tout fanatik Bedjine Kadilak yo, ebyen nenpòt kote Samara ye sou lòt paj Facebook ke l ye, ebyen al pote boure, ebyen nan paj ke l pra, ki si l ap lanse yon lòt paj, ebyen al sipòte l, al abòne ansanm avè l. Paske, tande byen, li ap fè yon travay, yon travay esepsyonèl ke nèg medya yo yo menm p ap fè. Sa vle di o nivo de tout blogè ke w wè k ap pale de Bedjine Kadilak, yo youn pa touche. Samara pa touche pou l sakrifye paj ebyen Facebook li an. Sa vle di pa gen yon blogè ou tande k ap pale de Bedjine Kadilak paske yo se tankou se yon misyon Bondye ba yo. Se tankou se yon misyon Bondye ba yo. Bondye di konsa ke ebyen m mete w la, ebyen men tèl moun ke w pral defann san se pa yon goud ke anpil blogè yo ap touche. Yo ap touche. Yo p ap touche. Ebyen la jodi a la, ebyen anpil sible. Tande byen, nou gen kiyès, Valè Enfo tout moun sa yo, ebyen, yo viktim de nèg ki anndan HMI sa, de grosso modo ki dèyè mikwo, ebyen, yo viktim de yo. Ebyen, jodi an la, èske ti fanm zile an, ebyen, se sa ke l ap mache fè, jiska mentnan la, nou pa ka akize l vre, pou nou di èske se li k fè l, men nou konnen avèk malveyan, avèk fanatik san konesans ke ki dèyè 2 moun sa yo, Grann Silibo e ki se Rutshelle e Anie Alerte, nou kwè fanatik moun sa yo, afè sa report lan, yo ka fè l byen rapid, tande byen, yo ka fè l byen rapid, paske yo pa gen twòp travay pou yo fè, yo pa konn anyen nan teknoloji non, men pa gen anpil travay pou yo fè, pou yo ripòte yon moun. Pa anpil travay pou yo fè pou yo ripòte yon moun. Èske nou pral bay atis nan pote chay pou nou pral di konsa ke se Anie Alerte, men menm kote an se fanatik li fè l, wi yo ka lage l. Se menm jan, ebyen, mizik Foli Renmen an ki soti la, ebyen, anndan YouTube, gen yon paj ki rele Rutshelle Fans, ebyen, paj sa li menm, ebyen, yo pran menm cover videyo an, menm tit mizik lan, ebyen, ke yo mete nan paj lan, sa fè gen de fwa nou di konsa ke èske se pa paj Rutshelle, paske Rutshelle konn pataje paj sa anndan pwofil li nan Facebook. Sak Talk Show k ap pale. Sak Talk Show k ap pale. Nou mechan nan ripòte. Nou mechan nan ripòte, men nou senpleman pa konnen lè nou ripòte tou, lòt moun sa l ka ripòte nou. M pa fè sa. M te ka ripòte Lex tou. M te ka fè sa. E pou dabò Lex tout. E poukisa Lex al ripòte m? Lex ripòte m pou menm content Bedjine Cadillac yo. Menm content Bedjine Cadillac yo, e pou sa Lex ripòte m. Se pou sa, ebyen misye, li ripòte m. E pou sa grosso modo a, li ripòte m. E toujou mete yon vye ti kamera sou yo, chèche yon vye green screen, mete dèyè yo, ou wè gwo imaj ap pase dèyè yo, yo pa nan kad televizyon, yo pa nan estanda, ebyen pou yo al live sou Facebook lan vre. Ti John k ap bay studio sa yo. E sa Ti John, fè kòb la sou yo. Fè kòb la sou grosso modo yo, fè kòb la sou grosso modo yo. Paske yo p ap aprann, yo p ap janm konnen. Yo p ap janm konnen. Fè kòb la sou grosso modo yo. Plake yon twal vè dèyè do yo, achte yon ti webcam kamera, lage sou yo, di yo konsa ke, ebyen ou ka jwe mizik dèyè. Sa pa, li pa pwofesyonèl. Li pa pwofesyonèl menm. Li pa pwofesyonèl. Li pa pwofesyonèl. Se nou, an nou ret la. Ebyen, jodi an la, ebyen, Anie Alerte, daprè Samara, se pa nou menm, anndan Sak Talk Show di l, ebyen, pral ripòte, ebyen, Samara, paske Samara, a chak moman ke Anie Alerte l ap pale koze kremòl de Bedjine Cadillac, ebyen, Samara toujou ap fè ti videyo, lè Anie Alerte ap fè konnen ke l pale fransè, menm jan l soti anndan Radyo Afrika kote l vann vant li avèk de fransè tèt anba, ebyen Samara toujou, ebyen ap kontrekare, ebyen ti fanm boran otou de fransè tèt anba ke l ap bay yo. Otou de fransè tèt anba. Rutshelle nan 3 mo fransè, li fè 70 fot. 3 mo fransè. Gwo pwofesè l te ye. Gwo pwofesè. Nan ki lekòl, papa? Nan ki lekòl? Nan Kè dè Fanm. Nan Kè dè Fanm. Nan Kè dè Fanm. An si Derose mouri, Yòl Derose pa janm soti, menm yon hippie l ta soti. Pa menm tande Ayisyen ap pale w kesyon de hippie. Yon nèg soti 6 mizik, 5 mizik se yon albòm ke l ye. Pa yon kesyon de hippie. Paske se, èske nou voye 2 mo nan menm plas ansanm avèk hippie? Nou pa ka voye 2 mo nan menm plas. Nèg la sot yon 6, 7 mizik, li rele l hippie. Li rele l hippie. Nou sèlman nan gagòt avèk yon kominote. Nou prèske fè kominote a fou nan sa ke n ap parèt. Nou prèske fè yo fou nan sa ke n ap parèt. Nou prèske fè yo fou. Nèg la soti 6 mizik wi, li di w se yon hippie l soti. Li soti 8 mizik, li di w l soti hippie. Men nou nan manti avèk tèt nou. Nan manti. W ap janm tande yon atis ameriken pral repete, repete, repete gagòt sa yo nan figi moun. W p ap tande yo repete l. Paske yo p ap repete l. W ap tande yo kapab di w yo sot yon mixtape. Ou p ap pral tande yo di w konsa ke, o yo sot yon, yo gen 6, 7 mizik, yo sot yon. Yon albòm kòmanse de 5 mizik. Se la yon albòm kòmanse. Yon albòm kòmanse de 5 mizik. Yon demo albòm kòmanse de yon mizik avèk yon enstrimantal ladan l. Se la l kòmanse. Yon demo, yon albòm. Afè bagay EP ou tande nèg y ap repete nan figi nou an, ebyen se nan manti ke yo ye, sa vle di yo pa konn sa y ap pale an vre, yo senpleman rete, yo tande yon lòt moun repete l, yo repete l tou. Ou p ap janm tande yon atis latino repete l nan bouch yo, ou p ap janm tande yon atis ameriken repete sa nan bouch yo, ni yon atis fransè. Paske Ayisyen bay manti anpil nan tout sa l ap fè. Nan tout sa l ap fè. L ap benyen, l ap bay manti. L ap benyen, l ap bay manti. Dlo ap tonbe, l ap bay manti. O l gentan konnen konbyen gout dlo k tonbe sou li. Gentan konnen konbyen gout dlo k tonbe sou li. Ann ale la. Ebyen, e Samara la, an nou priye pou li. Pase sa ba l anpil pwoblèm. Sa ba l anpil pwoblèm. Ebyen, lè l gade konbyen kòb ke l pèdi, ebyen, sa ba l anpil pwoblèm. Èske l pa ka rekipere l? Anpil moun di li ka rekipere paj lan, men ban m di w, li pa fasil. Se pa premye moun, ebyen, ke Ayisyen ap ripòte. M te gen yon paj Facebook ki te prèske nan 1 milyon. Nan 1 milyon. Epòk sa m ap fè sa k rele bay training otou de yon seri de software, software pou radyo stasyon, software pou al live sou Facebook, software pou televizyon. Ebyen, gon seri de nèg, ebyen, k ap chaje Ayisyen yo pou yon vye software ki gratis ki rele OBS. Ebyen, nèg sa yo, yo tout yo mete yon gwoup, yo di konsa ke bon mwen m vin kraze biznis yo. Ebyen, yo ripòte paj Facebook sa. Sa vle di, m pèdi paj Facebook la, m kwè pli, sòk paj Facebook m di w te prèske rive a milyon abòne sou li. Ebyen, m pèdi paj lan. M pèdi paj lan avèk si tèlman Ayisyen mechan. Lè w tande Dominiken di Ayisyen se kanibal lan. Nou se bon kanibal lan. Hein? Nou se bon bon kanibal lan. Se bon bon kanibal lan. Nou se bon bon kanibal lan. Vle di, jodi an la, ou pral ripòte paj tifi an la pou yo desann paj li. E nou di w nou menm nou son viktim de sa. Nou viktim de Lex, nou viktim de Carel. Tande byen. Nou viktim de Lex jodi an la, e nou viktim tou de Carel ki ripòte paj YouTube nou. Nou viktim de moun sa yo. Nou viktim de yo. Men jodi an la, epi, Samara pral soti, epi pou fè konnen ke Anie Alerte ripòte paj li, jiska mentnan la, nou menm nou pa ka di a 100 pou 100 wi ke l ripòte paj li, men gen dwa se fanatik Zile yo menm, ebyen ki met ansanm, ki ripòte l. Si fanatik Zile yo ripòte paj Samara, menm kote an l ka lonje dwèt sou Anie Alerte, li ka di wi se Anie Alerte, li ka fè nenpòt deklarasyon, paske se menm fanatik Zile oubyen rebèl Rutshelle yo, tout moun sa yo, menm kwè Samara plis pale de Anie Alerte ke l pale de Rutshelle, e nou kapab di son, sa se mechanste, sa se mechanste ke l ye, li se mechanste ke l ye, ou gon paj pou radote, lòt la l gon paj li tou.